Depi w se Ayisyen, depòte nou tout voye an Ayiti. E m santi rèv mwen ka reyalize. E m santi Ayiti ap delivre. Depi yo depòte nou tout voye an Ayiti, nou tout nèt, nenpòt kote w te ye nan mond lan. Kit ou t ap viv anba lanmè, anba sous dlo, anba pye bwa, anba gwo wòch, nenpòt kote Ayisyen ap viv nan mond lan, voye nou tout an Ayiti. Depòte nou. Pou m wè si nou p ap fè yon jan pou nou met tèt ansanm pou nou viv. Gade sa y ap fè nou nan Repiblik Dominikèn nan. Nou travay, yo pa peye nou. Nou gen viza, viza nou fini, yo still pa ba nou viza. Chak lè yo kenbe yon Ayisyen, 10 000, 30 000, 40 000, 20 000, 15 000. Depi yon Dominiken wè yon Ayisyen, depi yon polis, depi yon gwaldya, depi yon ajan migrasyon wè yon Ayisyen, kè l kontan, paske l pral achte machin, l ap achte gwo televizyon, gwo mèb sou tèt Ayisyen. Y ap fè gwo kay sou tèt Ayisyen. Paske chak lè yo pran nou, se 15 000, 20 000, 30 000, nou pa menm ka manje menm. Men nou oblije ap sere kòb sa yo, chak lè yo kenbe nou pou nou bay.